Jodi a m fache, m pap derespekte moun, m pap anyen, men si yon moun konprann pou l ka monte sou mwen guys, moun sa m deja peze kou l paske jodi a fòk mwen pase, bon m pase, gaye bay Reina pase, team Reina oh please vote pou Reina, vote pou Reina, vote pou Reina. Non mwen fini Jodi a m pa nan pèdi tan guys, kounya m pa nan mande nou pou nou vote pou mwen, vote team la grandeur e Mwen kwè ke avèk sipò nou mwen kapab rive lwen guys. Ann ale. Team la grandeur kote nou reveye nou please. My Haitian, my lovely Haitian American people who encountered me through this show, please keep voting for me. You will learn more. Si nou gade video m te fè avan konkou an guys, video m te poste kote m tap pale a, li sou Instagram mwen. M te ekstrèmman dekouraje, nou te ka wè fristrasyon an nan vizaj mwen paske m ap vini nan konkou an, non sèlman m pa abitye ansanm avèk okenn enfliyansè, m poko janm kontre ansanm avè yo nan vi m, m poko janm pale, m pa konekte avè yo, poutan majorite nan yo konekte ansanm avèk youn lòt. E m pa konnen tou, èske like nou menm, nou menm k ap sipòte m nan, se menm nou menm nan k ap sipòte yo. M pa konnen si nou pa t ap chwazi sipòte yo san nou pa t sipòte m. So, lefètke nou fè eksperyans lan parèt vrèman easy pou mwen, nou sipòte m jiskaske mwen rive nan final sa a, mwen vrèman gade sa gran. E mwen p ap sispann di Team Reina paske m konnen nou kapab. M konnen nou kapab, se pa sèlman nan final la m ap ye, men m ap win show a, m konnen nou kapab. Team la grandeur vote pou mwen please vote pou mwen no matter what vote pou mwen m konnen moun mwen yo ki ap sipòtem yo nou gen nou gen nou a may nou nou gen bon sans ann ale guys piga nou pran nan nan taktik ki pou detounen nou rete fokis nou gentan kòmanse kenbem nan show depi o debi se paske nou fè pwòp jijman pa nou ki fè ke m la toujou. Mwen konnen ke se moun entèlijans mwen nou ye. Please, vote pou mwen please team la grandeur. Vote Reina please guys vote Reina an nou ekri team Reina team Reina vote Reina manman prince manman beauty vote Reina on manman an nou ale guys vote Reina team Reina on manman menm jan ansanm avè nou on fanm menm jan avè nou. Mwen fini m pap janm mansyone sa ankò thank you so much. Men kòm yo te menase m tande ke yo pral fè dis, yo pral fè dat pou menm pouri, m di konsa si tout fwa se sa l di an se vrè, akizasyon l fè a se vrè, se pou sa fèt vrèman, men si se pa se manti, fòk malediksyon an tounen pou li. Let's go la team, nou fini ansanm avèk sa. Thank you so much. Guys, ansanm avèk kòb sa, ansanm avèk kòb sa, m ka fè anpil bagay ansanm avè l e m gen pou m M gen, m kwè ke yo gen pou yo entèvyou nou, pou yo mande nou kisa nou gen pou nou fè ansanm avèk kòb sa a. So mwen pa vle vòlè pati sa nan men mèt show an. M ap kite se li menm ki fè entèvyou ansanm avè nou guys. M pa anvi pale kounye a pou mwen pase devan, pou mwen pran, pou mwen like, se mwen menm k ap fè show an, se pa yo menm. So, e sa fè m p ap reponn ansanm avèk kesyon sa, but m panse jodi a oubyen demen, n ap konnen egzakteman kisa m gen pou m fè ansanm avèk kòb lan guys. Men so far nou konnen ke mwen vin la, mwen pa vin griyen dan. Mwen vin la, mwen vini ansanm avèk yon bi guys. Vote m se vote yon manman parèy nou. Ann ale team la grandeur, team la grandeur let's go, let's go, let's go. Lovely for me. Mèsi my love. Mèsi cheri m nan I love you. Ann ale team la grandeur, vote pou mwen, vote pou mwen. M kouri fè yon live. Mwen merite kòb sa guys, trust me mwen merite l e nou konnen trè byen mwen merite l. Vote Reina guys se vote yon fanm parèy nou, yon manman parèy nou, yon manman courageuse, yon manman ki pa abandone, se sa mwen stand. Ann ale team la. Demen si Dye vle tout bagay fini guys, demen se final lan. Nenpòt sa on moun te ka fè Reina, li pap gen chans pou l fè l ankò. So ann nou fokis sou mwen, team Reina please. Fokis sou mwen guys, fokis sou mwen. E map mande, m pa tankou, nou ka vote fò pou mwen jodi an guys e mwen vle mete nou alèz, nenpòt moun tou, nenpòt moun ki genyen biznis ki ta vle vote fò pou Reina jodi an, mwen pwomèt nou, nou ka vote fò pou mwen e si nou bezwen pwomosyon gratis mwen kapab fè l, please sipòte m. Sèlman si w gen biznis, ekri m prive, fè m konnen ou ta renmen sipòte m, ou ta renmen vote fò pou mwen jodi an. Jodi a, pa bliye m ap live sou TikTok a 5 è 40 nan aprè midi, guys. Kòm nou deja wè, 5 è 40 di maten deja pase, so m ap live pita a 5 è 40. So, al sipòte m, voye kado pou mwen, paske sa konte tou. Sa konte nan show an, guys. So, ou menm ki genyen biznis, ou ta renmen ede m jodi a, ou ta renmen swa voye lyon sou mwen, oswa voye yon gwo pwen pou mwen sou YouTube la, yon gwo vòt pou mwen sou YouTube la, ou kapab ekri m, fè m konnen sa. Pandan ke w ap sipòte m, mwen menm tou m ap sipòte w. Live la fèt sou Haitian Reality Show sou TikTok. E la live la ap ye, guys. So, al abòne ansanm avèk paj la pou nou pa miss li. So far, m ka di konsa li yon jan strese pou mwen paske live mwen a fèt vrèman bonè, guys. Men m konte sou sipò nou, m konnen nou kapab fè l. M konnen n ap voye, menm si nou pa kapab, n ap voye moun ki kapab yo ede m. Yes, thank you. An nou focus, guys, an nou focus. An nou pa fè tout bagay fè yon big deal. Se pa moman pou nou ap fè zen, se moman pou nou kapab focus. Thank you so much. So I'm going to keep motivating my people. Jodi Thank you for your love. Mwen leve a, mwen dòmi a 5 è pral nan 6 è. Mèsi. Men ki lè l ye mwen gentan leve. Sa vle di leve m la, fè ti kal tan dòmi sa, se pa yon bagay pou m jwe ansanm avè l, pou m parèt la pou m vin griyen dan. Mwen konnen kisa m vin fè, e se egzakteman sa m vin fè a, se sa m ap fè. Thank you so much. Mèsi. Love you too. Bye bye. After the show, I'm gonna do a live after the show, so to thank everybody. So probably you might come so we can talk, okay? Yes, guys, an nou mobilize pou mwen. Talè la, tout moun yo pral blayi sou mwen la, sot de avwa. M pral pa aparèt. Ok. So, an mobilize pou mwen. An vote m, guys, please. An nou vote Team Reina. Chak moun ki anba live la. I love you, bye bye. Chak moun ki anba live la, an nou vote m, please, please, please. An nou vote m. Yes, bye. $1, but si nou vote m a 200, 300, 400, 500, Mezanmi, guys, m kòmanse live la. Sa. Men tout kòb Epi mwen fè yon apèl. Tout kòb nou vle vote m, nou ka vote m. Bonjour, Team Lagrandeur. Bonjour, bonjour. An nou tape pou mwen, please. An nou motive moun yo, an nou rele moun yo, guys. Nou ka wè ke m al dòmi an avèk, li te gentan 5 è, mwen leve depi, li te pral fè 8 è lè mwen leve an. So, mwen sèlman dòmi 3 zè de tan pou m te kapab leve vin motive nou. Mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki ap sipòte m yo, guys. Nou sipòte m anpil e mwen apresye sa. Aswè a, lè pa m nan se minwi 20 e lè Miami, pou moun ki Chicago, li ap 11 è 20 paske gen yon 1 è de tan an reta. Epi genyen moun Lafrans yo, l ap fè 6 è 20 nan maten. Yes, vote m, guys. Nou konnen se yon bagay ki ekstrèmman pa fasil, lè w kanpe devan ekran an pou moun ap joure w, an menm tan tou w ap mande, w ap mande, w ap mande, but lavi pa fasil, 100 000 dola pa fasil pou fèt, so e sa fè m ap kontinye, menm si mwen ta fè l nenpòt fason, m ap mete l dèyè tèt mwen epi m pike pou pi devan. Keyla, mon amour, mèsi my love, mèsi cheri m nan. Bonjou Gaëlle, plis jodi an fikse sou objektif ou, evite konfli. M pwomèt nou ke m ap evite konfli jodi an. Mèsi Keyla cheri m nan, mèsi anpil. Mèsi Carline Larocque. Thank you so much. Mezanmi, vin vote pou mwen, guys. Nou konnen sa m te di m ap fè ansanm avèk kòb mwen an. Gen yon madam mwen te di ke m ap bay 50 pousan ladan si toutfwa li aksepte resevwa, guys. M pa fè, m pa bay manti. Sa m te di m ap fè a, se li m ap fè. So, guys, sipòte m. Nenpòt vòt nou konte, tout ti sipò nou ban mwen konte, please. Misterieuse, se ma grandeur. Yè mwen wè yon, sonje. Menm si yo touche m, m p ap aji Misterieuse, pa bezwen enkyete w. Y a fè sa yo vle ansanm avèk mwen. Thank you so much. Mèsi Carline, mèsi Misterieuse. Mwen apresye nou. Thank you so much. Pataje live lan, tout di pou moun yo al vote pou Team Reina, please. E sa yon moun di mwen tanya, Reina sanble yon bègwè. M pa konnen non. Ann ale Team Lagrandeur. Mobilize tout moun pou mwen, fanmi nou, pwòch nou. M manke dòmi, m manke dòmi. Sa vle di vini la, se pou yon rezon. Talè la, tout moun pral leve, m p ap menm ka pale ankò. Sa vle di se moman sa la menm pou m mande pou nou vote m, pou nou kapab vote m. Nou ka vote m pandan tout jounen an, but lè sa vrèman enpòtan pou mwen, guys. Lefètke mwen vini la ansanm avèk yon liv m ap li, sa deja te gentan yon yon objè pou yo make fun of me, pou yo ri m, pou yo di m ap pran pòz, m ap pran dis, paske m jis, m tou senpleman yon moun ki renmen fè lekti. Kijan pou yo sipòte? Aswè a gen yon live ki ap kòmanse depi 5 è pou chak patisipan yo. 30 minit n ap gen pou nou voye kado. Se kado sa yo ki pral konte kòm pwen, yo pral adisyone a pwen ke nou te gentan genyen oparavan ki pou bay ganyan an. So ou prale sou Google, ou prale, thank you so much Dias. Thank you so much Dias. So ou prale sou Google w ap tape TikTok recharge pou kapab ekonomize recharge ou. Paske si ou fè l dirèkteman sou TikTok, w ap peye prèske doub. So lè w ale sou Google lan, ou klike sou TikTok recharge, w ap rechaje pou kantite kòb ou vle vin vote, vin voye kado pou mwen nan TikTok lan guys. Epi ou rete la, ou rete sou kabann ou kouche tankou yon gran fanm, no. Fòk ou leve pou kapab motive, fòk ou leve pou kapab motive moun yo pou yo kontinye vote pou ou, so e sa k leve m jodi an. Twazyèm pozisyon sa se sa k leve m jodi an. M pa pran sa a lejè ditou. M konnen nou kapab. M wè tout sipò ke nou ban mwen e kounye a la moman an rive se mwen menm ki pou leve pye m, pou m mande plis moun vote pou mwen pou final sa a. Let's go la team, let's go, let's go, let's go. Ok ma belle, merci. Guys, nou soti lwen avè m. Mwen dizyèm pozisyon m te ye wi guys. Dizyèm pozisyon wi, dènye pozisyon m te ye wi. Let's go la team, let's go, let's go, let's go. Please, pa joure, ni pa pran nan pwovokasyon guys. Kite tout moun yo montre kiyès yo ye. An nou eseye rete nan nivo pa nou, nan ti klan pa nou. Thank you team La Grandeur. Yes Ashley, m li tout kòmantè yo. Let's go team La Grandeur, vote. Mwen renmen interact ansanm avè nou. Grand Rising Neissa. Se sa map di nou guys, bout tan sa yo a se final, pral gen anpil distraksyon, pral gen anpil anpil chèche kont nan kay sa, ap gen anpil bagay men please rete focus, rete focus paske ap gen anpil estrateji, jodi a nou ka wè anpil goumen, jodi a ka cho, bon menm pou devan ekran sa la ou ka wè gon goumen k pete paske moun nan bezwen fòk se li k pale. So nenpòt bagay, gen sa nou ka wè pou yon ti, on plas sèlman, deja gon goumen. Tout moun mande raje nan final sa guys. So rete focus, pa distrè, menm si nou wè tout bagay ap fèt pa distrè, rete focus sou Team Reina please. Bonjou, mwen tande nou, nou kapab voye mesaj pou mwen. Mèsi anpil my love, mèsi. M tande nou wi guys lè nou pale. Sa ap fèt nan moman. Jasmine, mèsi mon amour, mèsi anpil cheri m nan. Mèsi pou tout sipò ou toujou ban mwen. Guys, jodi a vandredi, jodi a vandredi, bay piti pa chez guys, m konnen ke lòt semèn sa la se semèn pou nou peye kay, men jodi a vandredi please. Ann ale team la grandeur, team la grandeur, let's go. Ban mwen sa nou kapab, nan sa yo ban nou nan travay nou. Let's go, ann nou monte, ann nou monte, ann nou monte guys. Please guys, please, mwen konte sou nou, lage yon bagay nan menm. I love you Mysterious, I love you bad. Thank you so much. Lage yon bagay nan menm guys please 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 m pa fè nou egzijans. Let's go an nou vote please guys an nou vote an nou vote an nou vote an nou vote team la grandeur m konnen nou kwè nan mwen m konnen nou kwè nan otantisite nan moun ki rete real malgre tou ki kanpe ansanm avèk tèt li let's go m oblije plenyen wi Troy m oblije plenyen ou wè si m pa plenyen la moun yo ap dòmi sou mwen. Let's go team la grandeur. An nou mete fòs nou deyò. An nou pwouve ke nou kapab gran si nou vle. An nou pwouve ke nenpòt moun, kèlkeswa kote w ye, orijin ou, ou kapab vin gran nan karaktè w, nan moun ke w ye. Rooting for you. Thank you so much. Thank you so much. Guys, pa voye kado la, but rezève yo pou w kapab vin voye nan chat lan. Vin vote sou YouTube nan Haitian Reality Show. Map tann nou guys. Oh Dieu belt my love mèsi anpil cherim nan mèsi guys m renmen enèji sa nou gen ansanm avèm jodi an m renmen enèji an pou maten an m renmen enèji a kontinye konsa pou tout jounen an guys kontinye konsa mèsi anpil guys let's go Julia mon amour mèsi my love mèsi anpil Julia d'or mèsi depi nan kòmansman konkou an depi nan kòmansman show a ou toujou vote men m pa janm bliye non sa mèsi anpil. Let's go la team let's go let's go Team la grandeur vote please Vote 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 team la grandeur nou konnen m pap pran nan pwovokasyon m pap pran nan presyon let's go la team team la grandeur let's go let's go la team Ann ale vote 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 se dènye wout lan. Ashley yes lè wap peye kay la menm kwè ke ap gon ti yon dola kap rete kanmenm trust me Ashley ap gon yon dola kap rete kanmenm e nenpòt sa li ye a metel la pou Reina metel la pou Reina guys please please please. Miklaina de nos jours thank you so much I love you both I love you Charlene Era thank you so much let's go let's go let's go an nou vote. Non, an nou vote, an nou vote, an nou vote. Jessie, chak moun kapab, Non, non, Wendy, chak moun ka resevwa vòt. Yo. Mwen m nan plas mwen, moun nan nan plas li, tout moun nan plas yo. Let's go, let's go la team. Yes, today is the last day, Lucy. There's a live that will start at 5. That's how you're gonna vote for your people of your choice, for your favorite. So everybody is going to have 30 minutes in front of the camera and live Mèsi, Kole, m ap tann on the Haitian reality show TikTok page. So in 30 minutes, you're gonna send gift, like the TikTok match live where people send gifts. So they're going to count the amount of gifts you send Armstrong, mèsi, as chérie. Point or votes. They're going to add it to the point we had before. For example, I am in the 9,000 votes, and everything I get tonight in the live, they're going to add it to that. And then that is going to determine the winner. That's how it's going to happen. Wendy, pa goumen non, Reina. Let's go la team. Bon, wè, jodi an, guys. Jodi an, mwen te mèt parèt nan figi m, li plaw, plaw, plaw. M ap jis fè je m konsa pou m ka wè nou sèlman. Pou m Let's go la team. N ap kenbe menm enerji an jiskaske nou ale demen. Ke nou menm. Nou kanpe ansanm avèk mwen. Mwen gen twòp moun ki renmen m kounya pou m dekouraje. Let's go team la grandeur. E sa sèlman ki pou distraksyon m nan moman sa la. Ann ale team. Yes, di yo sa, Wendy, la gon bagay nan men m, guys, please, la gon bagay nan men m. Nou ka wè je m parèt nwa, m tèlman pa dòmi, guys, m tèlman pa dòmi. Non men depi yè swa m konfime, depi yè swa moun yo te la, nou kapab live pou nou motive moun yo. Merci Armstrong, thank you so much. Thank you. Mwen pèdi vwa. Vote pou Reina, guys. Vote pou Reina, please, please, please. Vote pou Reina. Ah, ma di la fò pèdi. Wè sa ki.